Bonsoir vous tous, à vous toutes, fanatik mwen yo, zanmi m, konpatriyòt ki toujou patisipe ansanm avèk mwen. Une fois de plus, se zanmi w Yves Oribin ki avèk ou aswè a la, ki vin pataje refleksyon ansanm avèk ou, kòm à l'accoutumée. Mwen vini pou ke nou vin kontinye reflechi davantaj sou ansanm de pwen ke nou toujou renmen analize ansanm avè w. Se toujou yon plezi pou nou rejwenn ou. Nou wè nou gen kèk zanmi la ki prezan aswè a la. Nou wè Sony Pierre, Sony Pierre, mèsi pou patisipasyon zanmi, mèsi pou prezans ou. Nou wè Lekendy Pierre, Maître Lekendy, Maître Lekendy Pierre, mèsi pou patisipasyon zanmi m. Ok, sa m ap di an la, se ke se pou le Nord. Mwen wè an Ayiti, nèg yo ap bay, bon, mwen yo mete yon lis, m te kapab di de moun, e m te kapab di les personnalités de l'année, e deyò. E mwen konnen yo kap bay yon bann nèg ki trè fouge, ki trè fouge, ki trè repite, k ap fè anpil efò dans le Nord. Mwen wè nèg yo mete yon seri de lis moun deyò kòm personnalité de l'année. Mwen gen de nèg m t ap atann nan lis sa yo ki te ka soti Okap m pa janm wè yo. M wè se yon bann nèg petèt ki soti Pòtoprens, tout nèg ki gen nèg ki enstale. Se kòmsi nèg yo rezime peyi Dayiti sèlman a Pòtoprens. Ki pwoblèm sa? Nou gen le jeune Delcam Bolivar Okap Ayisyen ki se m te kab di se ki se yon ikòn dans le département du Nord. Poukisa nèg yo pa ka mete misye nan list des personnalités de l'année? Se yon bann lòt nèg m pa konnen kisa, m pa tèlman konnen kisa nèg sa yo fè nan peyi Dayiti. M pa tèlman wè nan kisa nèg sa yo evolye konsa. Ou wè se yo y ap pran kòm personnalité de l'année, se yo y ap repite, etc. Men le Nord, m pa konnen kisa nèg yo vle fè ak le Nord, m pa konnen si se bafwe yo vle bafwe les compétences du Nord, les hommes compétents du Nord, m pa konn kisa yo vle fè. Men mwen menm, m kritike sa avèk tout kouraj mwen, mwen kritike sa, e m t ap reflechi davantaj, e mwen t ap di ke nèg ki ikòn nan Nò yo, nèg yo gen anpil travay pou yo fè, pou ke nèg yo bat pou wè si ya retire fòm vye mit sa. Kestyon ke tout bagay se a nèg Pòtoprens, tout bagay, tout prim te kab di, tout bagay, se kòmsi si w pa Pòtoprens, ou pa p evolye Pòtoprens, gon ansanm de bagay ou pa ka benefisye, m te kab di an tèm de titre. E sa yo se pa posib, se pa nòmal, e nou pa dwe kontinye tolere yo. E m t ap kritike sa, m t ap panse sou sa, m t ap reflechi sa, e mwen m te di ke si toutfwa ke, bon, m gen mo pa m pou m di, m gen mo pa m kòm m deja kòmanse di l, e gen de bagay nou pa ka tolere san ke nou pa di anyen sou sa. Premyèman, premyèman, m ap vin avèk yon premye agiman pou m montre w kòman m ka, sou ki baz ke m kanpe pou m di ke sistèm edikatif la se yon sistèm edikatif ki totalman e inadapte avèk reyalite peyi Dayiti. Nou genyen, nou genyen yon sosyete kote ke nou gen yon pakèt liv n ap etidye, pifò nan liv sa yo se yon pakèt liv ki pa ekri an Ayiti. Se yon pakèt liv ki pa ekri an Ayiti. Se yon pakèt liv m te kab di ki fèt pou de lòt, pou lòt sistèm edikatif, e ke nou pran yo jan yo ye a, nou vin enplante yo nan sistèm pa nou an, san nou ke nou pa menm dekontekstyalize yo. Tande sa m di byen wi, m pale de dekontekstyalizasyon. Dekontekstyalizasyon. Cette question de décontextualisation se yon bagay ki trè enpòtan. E nan tout sistèm edikatif nan lòt peyi, se sa yo fè. Lè yo pran yon lòt, yon liv oubyen yon istwa nan yon lòt peyi pou yo vin rakonte l a timoun yo, yo chèche dekontekstyalize l pou yo kontekstyalize l avèk reyalite peyi yo. Men an Ayiti nou pa fè sa. An Ayiti nou pa fè sa. An Ayiti jan nèg yo pran bagay la, yo pran liv la jan li a, yo vin avè l konsa. Ou pran, yo pran liv la, w ap etidye Platon, yo pran Platon an konsa yo vin avè l. W ap etidye, kòm m te kab di sa, kesyon bagay Montaigne, Rabelais, jan yo te pran l la, se konsa yo ba w tèks yo. Yo pa gen de, m te kab di, yon ansanm de istwa nan peyi a ke yo kapab, m te kapab di yo fè yon sòt de similasyon pou ke yo te ka rakonte w, pou w te ka pi byen, pou w te ka konprann pi byen. Nou pa gen kapasite sa, nou pa fè l. Sa di nou totalman gen yon sistèm edikatif enpòte, yon sistèm edikatif enpòte kote ke tout sa k ap fèt se de bagay enpòte ke yo ye, ki vin rann ke ou menm se yon popilasyon ke ou menm lè w fòme, ou plis santi w prepare pou lòt kote. Menm si lè w rive lòt kote ou gen pwoblèm pi rèd. Lè w rive lòt kote ou gen difikilte pi rèd. An w ap di m manti, ki difikilte sa? Jan ou di Ayisyen entelijan, w ap di Ayisyen gen difikilte lè rive aletranje. Ebyen, si w vle m ka ba w egzanp. M gen plizyè zanmi k ap fè mastè aleksteryè. M pa bezwen di w nan ki peyi. M jwenn anpil nan yo k ap rakonte m nan moman la ki difikilte yo rankontre. Gen anpil nan yo k ap rakonte m difikilte ke yo rankontre. Malgre fòmasyon nou yo te fèt nan menm lang pa yo a, gen anpil Ayisyen ki rive nan peyi sa yo, menm eksprime yo pa ka eksprime yo pou yon pwofesè konprann yo. Èske w janm imajine sa te ka rive? Se la nou gen pwoblèm lan la. A di se yon peyi kote ke nou gon fòmasyon ke n ap pran, se yon fòmasyon ki pa baze, m te ka di, m te ka di ki pa kanpe sou okin liy de konparezon avèk lòt peyi yo. Bagay anpil lòt peyi p ap etidye aktyèlman la, ba sistèm peyi yo, sitou an Frans, se yo nou kopye plis. Bagay Lafrans p ap fè aktyèlman la, se yo n ap fè. Bagay yo te fè depi nan sistèm tradisyonèl yo a, yo menm, yo kite nan tradisyonèl yo tonbe nan modènite, soti nan modènite yo tonbe nan pòsmodènite, se menm bagay tradisyonèl sa yo nou menm nou kontinye ap pratike nan sistèm edikatif peyi Dayiti. Kounye a w pral panse ke w gon sistèm edikatif k ap bay pwoblèm, k ap bay siksè. Li p ap bay rezilta. Li p ap bay rezilta. Paske pou l bay rezilta, fòk ke ou menm ou gen yon sistèm edikatif. Premyèman, ki aktyalize. Dezyèmman, fòk ke ou kontektyalize l pa rapò a sistèm oubyen a reyalite peyi w. Se konsa. Ou sipoze bat pou dekontektyalize, m te kab di lè done, e pou w rekontektyalize l nan sistèm peyi w la, nan reyalite peyi w la. Pou ke timoun ki pral li ti istwa sa yo, ki pral li liv sa yo, petèt yo ka santi ke se de bagay y ap viv. Yo ka konpare l avèk de reyalite ke y ap viv nan peyi a. Imajine w gen de bagay w ap rakonte timoun sa yo nan literati fransèz. Timoun nan p ap janm konprann yon seri de sistèm konsa, de bagay konsa. Yo p ap janm konprann, yo p ap janm viv yo dan la pratik. Ou menm kòm pwofesè literati, mwen m te konn anseye literati tou. Petèt se yon erè ke m te konn fè. Bon, petèt m pa t ka di se yon erè paske se konsa nou te wè bagay la, se konsa m te konprann li. Men petèt si jodi a la m ta va panse literati, m ta va di gen de bagay fò m ta dekontekstyalize yo. Fò m ta dekontekstyalize yo konsiderableman pou m di elèv yo konsa ke sètènman tèl bagay te pwodui tèl jan, tèl jan, tèl jan an Frans, men aktyèlman, men kòman nou ka konsevwa sa. E sa pou nou fè. Fòk genyen sa yo rele yon sòt de dekontektyalizasyon dè fè. Fòk ke nou fè sa. Fòk ke nou dekontektyalize fè yo. Fòk ke nou dekontektyalize done yo. Paske si nou pa dekontektyalize yo, gen de bagay moun p ap janm ka konprann. Timoun yo p ap konprann. Timoun yo p ap ka konprann si nou pa dekontektyalize yo. Fòk ke nou dekontektyalize fè yo. Fòk ke nou dekontektyalize yo. Se te enpòtan sa. L'avenir du pays d'Haïti dépend de nous, comme jeunes garçons, comme jeunes femmes. L'avenir du pays d'Haïti repoze sou do nou. L'avenir du pays d'Haïti konsène nou. Ebyen gen de bagay kòm jèn gason, kòm jèn fanm, nou sipoze pran an men. Gen de bagay nou sipoze bat pou nou konprann yo, pou nou dekontekstyalize yo, pou nou kontekstyalize yo nan reyalite peyi nou. Paske yon peyi pa ka mache sèlman, pa fonksyone sèlman sou tout depan de yon lòt peyi totalman. Nou pa ka kite sistèm edikatif peyi nou repoze totalman sou Lafrans, sou Kanada oubyen sou lòt peyi yo, m pa konnen. Nou pa dwe kite sa fèt. Lè w kite sa fèt, se kòmsi w vin gen yon peyi kote ke sitwayen sa yo se de sitwayen k ap fòme orabè, se de sitwayen ki p ap janm ka konprann kòman pou yo kontekstyalize, m te kab di, aprantisaj yo nan reyalite peyi nou. Nou tèlman pa, sa m ap di a la a, ok? Sa m ap di a la tèlman enpòtan, gon bagay nou pa janm reflechi. Ale nan tribinal an Ayiti pou nou wè kèk yon seri de bagay. W ap jwenn nèg ki avoka, w ap jwenn jij la, tout moun se fransè y ap pale. Yo pa menm bezwen konnen ke si moun sa ki devan l la se yon moun ki pa konn pale fransè, men pou yo pwononse santans ou, y ap pwononse l an fransè. Se kòmsi se te an Frans. Se kòmsi moun y ap jije a tankou se an Frans ke l te ye. M pa konn si w konprann sa m ap di a la non. Ou ka pa konprann oubyen w pa vle konprann. Y ap jije moun nan, y ap pwononse santans li, oubyen yo vle kilpabilize moun nan, men tout sa yo se an fransè y ap fèt. Èske nou gen yon sistèm edikatif oubyen nou gen yon peyi k ap fonksyone konsa? Ou pral di m, a Yves monchè, men peyi a se yon bagay tout timoun ta, tout moun ta aprann fransè depi nan lekòl. Konbyen nèg ki fè inivèsite, konbyen nèg ki fè filo ki pa konprann yon seri de jagon fransè? Konbyen nèg ki fè yon pakèt etid men ki pa ka eksprime yo an fransè menm pandan 5 minit? Kounye a ou pral fè m konprann ke se nòmal pou ke lè moun nan pa tribinal la, li pa tèl lòt kote, pou yo resevwa l an fransè. Ou pral di m se nòmal. Ou pral di m se yon fè nòmal pou se konsa sa ye. Non, Yves ap di w non, se pa vre, li pa sipoze konsa. Li pa sipoze konsa. Yon moun, yon Ayisyen, kèlkeswa son nivo, li pa ka rive nan yon tribinal pou ki se an fransè yo jije l. Jij de pè a pa ka pwononse santans moun nan an fransè, li pa ka ap kesyone moun nan an fransè, li pa dwe fèt. Nou gen yon sistèm edikatif ke nou dwe aprann moun yo a valorize lang matènèl yo ki se kreyòl la. Nou dwe aprann timoun nan depi nan lekòl la ke lang matènèl la li sipoze valorize l. Sèt kesyon gen yon seri de lekòl nan peyi Dayiti kote ke yo pa vle kite timoun yo pale kreyòl, pale kreyòl la, se yon seri de bagay se paske ministè de ledikasyon nasyonal pa fè travay yo. Si ministè de ledikasyon nasyonal t ap rann, t ap fè travay yo konvenableman, yo t ap gen yon kontwòl sou sa. Koze edikasyon se yonn nan bagay ke m pale de li pou nou. Mèsi anpil, mwen swete nou yon bòn semèn, yon bòn sware deja. E se te pwofesè Yves Oriben ki te la avè w. Mèsi anpil ankò yon fwa. Bòn sware.